Yo, Daniel. Gen la. M pa janm wè w non men, sa k genyen menm? Konnen w wè bagay yo nèg, nèg poze menn. Nèg la, nèg atè a frè m. Nèg ap pase mizè. E ou menm, sa w regle menm? Ou konnen, nou poze menn, nou poze. Anben ban m fè yon chita bò kote w la. Ou konnen atè a vrèman sal. Mèt kite l monchè. Gad tout jan mizè la men. Manzè bouzen tou wi papa. Fèt kare kwa. Afè manzè di m fèt li menm. E, m pa chonje yo te prèske fèt nan menm mwa manzè menm. Kilè w fèt ou kòm? 31 desanm menn. Gade misye menm, ou manke fè 1 an nan vant li menm. M pa pale de ou menm. Yo menm, gen kèk chòdi anlè a wi menm. N ap pase nan kò chòdi yo anlè a menm. Non bon, ti Josline menm nan la m pral ba w ti manje. Ti Josline li menm. Manzè sa fè nou la l vann manje yo menm. Ti Jak, Ti Jak vann manje le 25 dola. Ann monte anlè a menm pou n gad sa k gen. Men kòman banm ti menm pa bon menm non. M fèb. Bon nou kraze piske nou. Sa wè yè avye Larissa. Larissa toujou ap bay fake sou nou. Konnen yon anj tankou w, m jis bezwen konn kèk enfòmasyon de li. Yon anj. Men wi, sa l te fò cheri. M ap ba w yon konsèy. Aprann chache kanpe moun ki nan vi w, tande, ki nan ki mezi pye w. Non, ou pa mezi pye m cheri. Gade, nou tèlman sanble. E sa k pou rive nou an? Nou toujou ap achte soulye k twò piti pou nou oubyen ki twò gwo pou nou. Yo pa, nou pa janm achte sa ki mezi nou. Men poukisa tout bagay sa yo? Sèlman chache kad ou tande, chache kad ou. Fout chache kad ou. Oh oh. Yon koze mesye. E mwen menm ki enteresan, eh cheri, mwen menm mwen ki enteresan, oh oh. M pa kwè misye ap bon non. M pa kwè misye ap bon gade gade. La pa konn pa menm konn koze menm gade nèg la pa menm konn koze. Gade ri mouri menm. Gade. Maka, fout chache moun ki nan ou tande. Sou moun. Sa pa menm konn koze menm epi tou lal dèyè nèg pa w. Ri mouri menm. Wè sa m te di w la menm. Ah. Ben nan moman sa menn e pa sa pou fè non. Pran pou met sou li menn. E kay dyab pou ale menn. Gaby, mwen menm Gaby. Oh malere malere. Kot sa k Sèl fwa moun lakay mwen konn ap di m lè yon moun lè yon jenn gason kanpe sou ou yo men mwen oh moun nan sal gade etal oh la di m konn jwenn a manje ditou mwen menm m pa konn sa lè Manman m wi mwen menm Gaby. Li fè move kot ti jak la papa de bay mwen manje pou 30 dola m pa Pa gen bagay konsa menn. Afè n pa jwenn manje a menn bliye sa menn. Gon vwazin bò lakay la menn graten boule manzè yo gou anpil menn. Nap fini fin manje manje manzè a papa map fin tout baz. Konnen lavi ti jèn pa dous. Pase nou pap gaspiye lajan nan ou granmesi non papa. Ah monchè Donk menn, kòman w ap jere avèk ti mennaj ou a la menn? Ah jiska mentnan m ap byen pase menn, men ou gon bagay menn, m pa retwouve lakay manzè non. Sa manzè genyen? Manzè renmen m se vre men manzè gon ti bagay kòmsi m on ti jan rapetite, m pa konnen non, a di mwen m di sa konsa. Jan m konnen w frape moun deyò a papa. Ah bagay sa m prèske fon kanpe sou li menn, pase tande deyò a gen anpil maladi. Ah gen maladi sèt menn, men gen kèk bagay kòmsi ou ka jere monchè, men kapòt menn. Ah kapòt la frè m pap baw manti gen yon lè lap rive genlè pap gen nou twòp blòdè isit. Yo serye men yo ou kilè sa menn yo kilè sa menn fè mal ou konn ti fanm ou konn wè nan zòn anba a menn. Ti fanm kout gwo mouda anba a? Yeah menn yo mal kraze manzè menn yo. Ah ou jwenn vyann ou jwenn lwil. Manzè fout m yon ti bèf sosè. Manzè rale mwèl tèt li kraze yo manzè dous menn yo. Ou wè menm si m fè sik m gen enpresyon m mouri patnè. Ou fè m retire kepi m manti. Jan manzè ye la a menn. M ap ba w manti, wè ti pitit anlè a? Men ou toujou avèk ti mennaj ou a? M toujou ansanm avè l men gen yon blòdè ki lè mwen misye yon ti jan bagay. Men gen yon ti piti anlè a sa pi dous kon siwo. Manman l genlè te gen pye myèl. Toujou ap pale la pa E konsa l ye, non m di w, manzè dous menm, menm gou je manzè dous. E m ap m gen yon chemiz, wè ti chemiz blan m t achte. Sa gen ti atras ba la. Yeah, yeah, yeah. Oh, manzè chire l sou mwen, ou te vwa lakay la. Shit. Ah, mwen m pa di anyen, ba. Bagay ki genyen menm. M kwaze kèk grenn fanm, m monte moun, m frape moun, men pou kounya m anvi fè yon vi serye menm. M anvi bon mennaj. Ou vin soti, kòman ou konnen bagay la ye? M vin wè kòmsi pa gen fanm serye ankò, pou jan m wè medam yo ye nan peyi an la. M santi m pa ta fè mennaj ankò non. Kòm ti pitit nan menm nan, m ap eseye kenbe l toujou, men m pa konnen si l serye a tèt li, so n ap fè bagay serye, men jan m wè medam yo yon ti jan lage bagay, medam yo pa sansib a tèt yo menm ankò non menn. E yo renmen sa menn, gon ekip pa gon bagay yo rele ti bèf nan moman sa. E kraze l ap kraze mond lan la wi menn. Sensèman menn, mwen menm ou konn sa m bezwen kwè, la e baz mwen ye, m pa pale sou lòt pa. M tèlman bezwen yon vi nòmal, yon vi ki stab, se yon bagay grav. Ok, m pral moutre w yon ti pitit pou pastè anlè a menn. Ti pitit sa yon ti sensè l ye wi, m pa konn tande non l non, ale mwen m ap fè hit la lontan nan lari a la, m pa konn tande non l non. Men sèlman menn, depi m kwaze avèk youn baz sèlman, m wè dlo. Non, non, ou konnen m pa nonm non. M kite bagay sa, m kite metye a fè kòmsi renmen bagay, m pa nan bagay sa ankò. Ay depi pa egzanp ou pran mennaj ou menm. O bon e zanmi m ye, non, m pa t ap janm fè yon bagay konsa, zanmi m ou ye kòmsi pou yon mennaj pou m pran. Ou panse m t ap fè yon bagay konsa? Non, lè m ap kraze baz, m pa wè m pou kraze fanm m ap kraze, men lè. Non, bagay serye, non, lè bagay serye. Yo ka la, wi, men. Pase nèg yo nan baz la vite mafya. An men men chen yo la. Nèg sa, nèg sa pa bay damou klè sou li sèlman, wi, men. Nèg sa prèske bay, wi. Yo pòz damou, damou. Non, men, kot fanm wè la, mwen pa kale frèch. Bay bon, mèt, fè tenten, fè tenten m pi fre ke ou. Gran frè yo! Sa k ye? Gade byen frè yo, ey, mesye. Mwen chita nan mitan nou, mwen chita nan mitan nou. Alò, se mwen ki la, sa. Gade sa! Li serye! Li serye! Ey, gade, ban m di nou, boutèy la la. Mesye, nou vin la, tout moun la, mesye, vin la onèt, mesye. Ah, dam, boutèy la la, w ap pran ba? Nou menm tout sa nou la, men nou pa fè ti. Ki bon, jan w serye la la, ou ta fou, ah, jan gen boutèy la. Epi yo la, mi. La, mi chita la pou pou nou relasyon pou chita. Pou nou relasyon pou chita ladan. Wè, men, gen relasyon la. Mesye, fò n krache pou m vide krache nou. Nou menm nou gon sèl fanm, nou tèlman damou. Wè, men, mwen menm papa, mwen menm, mwen menm m pa ban manti, mwen menm, e kraze m kraze. Ou te ou konseye, ou menm, konseye wè ban m nan relasyon. M ap tann ou, kounye a gen pwoblèm nan moun k ap kraze wi. Banm di mesye, gen kèk bagay fò nou jere tou mesye. Lè nou gen ti fanm mesye ki nòmal avè nou, ki renmen nou tou. Fò n ba l di amen, fò n ka damou. A ou menm kon e pa bon, men a gen kèk bagay mwen. Bon, m pa renmen Misye pa renmen tande konsèy moun, li plis kwè sou bagay. Ban m ti wòl mwen mesye. Sa ka rive m damou mennaj mwen, m damou madanm mwen jan l ye a men. M ap jere moun mwen, men sa pa pou otan men pou m ap fè bagay deyò a men. Sa vle di w ap twonpe madanm ou fò. Non, m pa nan twonpe madanm. Non, pa gen. Jimmy pito ap fè bagay sa. E man sou chyen. Ah, e sa di m? Ok.